Mesye, mesye, mesye. Sanki. Zanmi m, wè sa k nan menm menn. Sanki. Oh. Alika, kiyès sa? Ah, pa enkyete w. Yo piti, kote w sòti frè? Woodjay, pitit sa se nan forè a m jwenn li. M egare, m egare, ke l moutre m sòti a. Se tou. Ou egare? Wi, paske l pèdi nan forè. Ou konnen forè a anpil. M pa wè misye sanble yon egare non. Misye gon bagay nan men l la, mwen m pap kite l al avè l non frè. Sa l ye Jay? Yo baz. Oh! E bay li l ye. Ah! Bon. Bèl pou ou wi. Bon, mèsi pou sòti a. Enben ok. N a pale. N a pale man. Ok. Yo pa met pye w bò isi ankò non. Pa gen pwoblèm. Jay! Avè w m ap pale. Bon, sa w fè la? Gad fre la, genlè bagay. Ou fè w byen chè. An, bagay pa pou li, l fè l byen? Enben ok. Enben ok mesye. Ou sosyal kounya? E, e, kot malfektè w t al dèyè nan raje a? Ou pa jwenn misye? M pa jwenn okenn moun. Ah! Se paske m pa pale bay moun wi mesye. M te ka pale mesye. Ou te ka pale, enben pale non. M te ka pale mesye. Si w gon bagay pou w di, ou ka di l la wi menn. M pa pale bay moun ankò non. Ou ka alèz kò w menn. Non monchè. Sa gen la? M pa pale. M te di w silans, ou pa t vle silans, se kounye a ou vle pa pale. W ap pale frè. Ah non mesye, pou m ta pale la fò m ta sanwont anpil. Kòman sa? Woy, ou gen santiman tou menn. Silans! Yo. Silans! Silans mwen di! Dayè ou tou sot fè yon bagay m pa menm renmen l menm. Antoulèka, jere misyon pa w, mwen m jere misyon pa m. Antoulèka, wè ti bagay sa? Menm figi m mwen ladan l. M pa ta ka kite misye ale avè l. E vre? Enben, e bagay moun ou te vin vòlè la? M konnen misyon e mato m te ye. Antoulèka, m te gentan pran l anvan, m byen renmen l. Mesye, bon, wè sa m te di a. Sa ban m di w yon bagay. Wè lè w. Kot chèn nan, Jay? Kyèt! Sa bon prensip, lè w wè afè moun nan men yo ou pa pran l. Bon mwen menm ki gen pouvwa, m wè l m pa di anyen. E pa renmen m pa t renmen l non. Kyèt! Sa menm te di m pa pale a. Misye genlè pa senp non. Se yon malfektè. Antoulèka mwen menm. Genlè misye t malfektè a. Mwen pa prete. Mwen sa esplike m la. Ale men. Gen konfyolo. Jay, Jay. M pa t di w genlè Malika ki vrè koupab la. Sa e fre. Ey, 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 sa n ap pale la? Anyen chèf. Bon, misye fèk vini, n ap pale avè l. Mesye, e li k bòs la, mesye? Non, bòs la pa la. Sa pa la monchè, m ta kite yon fanm mennen nou. Piti sa genlè pa jwe mesye, kòman chèn sa fè ale nan kou m la? Non mesye, bon m di w. Wè m pa t pale mesye, wè lè misye vini an m bèbè. Sa k pase? E misye, e misye k bay la mesye. Misye t malfektè a? Wi. Genlè konfyolo. Ban m avanse tou, m bezwen konn sa k ap pale a. Mesye, ale mesye. M ap di bòs la. Nou genlè ap fè konplo sou do m. Fout fè pikan pike m bagay. M pa fè sa. M pa konn fè gen gason pa ka alèz avè m. Non men lapolis la non ma. Ki lapolis m prale a? Ki lapolis? Ki lapolis? Ki lapolis? Ou renmen vi w ap mennen an? Ou renmen mizè konsa? Si m di w m pral nan lapolis avè w m avè w. M ap fout ou twò pyebwa mwen swa konten tou. Nan tou wi. Mesye nou te wè m vin la avè l la. E dèyè Matou li ye tou wi. Matou tiye bon zanmi l wi. Antoulèka, bagay yo pa ka konsa. M santi ke gen kèk bagay k ap pase anndan forè a nou pa ka wè, w ap sere nou. Sere? Poukisa sere a? Epi ankò, misye dèyè Matou. Sa fè m pa ka konprann. Paske si misye te dèyè Matou, ta mete l avè nou tou. Ou pa ta fè l ale. Ok mesye, nou gen rezon. Gen de bagay m te bezwen, gen de bagay se bòs la pou m ta di l, men kòm n ap travay, nou ansanm, ban m di nou. Mesye, jenòm nou te wè m te vin la avè l la, li te nan forè a vre. Okontrè, jenòm nan, Li eksplike m, li wè Angel, ou chonje ti eleman ki te mouri bò dlo a? On sèten de. Sa k te gen mayo blan ki te gen tèt. Nobel. Li di m li wè l nan forè a tou. E li menm, li di m konsa, l ap chèche Matou paske li pa vle Matou al denonse nou lapolis e li k pou jije a Matou. M oblije vini la avè l. Sa k fè mwen pa mete misye avè nou? M te gentan pran youn deja m mete avè nou. Misye tankou yon chen cho, l ap pale anpil bagay. Èske ou panse m te ka pran l ankò m mete avè nou? Ok, sa m vle w konnen mwen menm. Men sa m vle w konnen. Imajine w bòs la pa la. Mèt di w se nou de a. Sa w gen la Matou? Alò, ou mèt pran devan wi. Yon wòch m pa jwenn. Matou. Sa fòt gen nan mouda Matou la. Kòman nou ye zanmim yo? Ebyen ou menm ki tap swiv feyiton sa ou wè sak te pase yo nou vin fè plis kòmantè avèk ou e pa bliye videyo sa patajel nan tout kominotew on fason poun ka ede chanèl sa plis grandi e si tout fwa ou te gentan abòne chanèl nou an nap diw mèsi e si w patko fèl tou pwofite fèl e ou konnen feyiton sa wap jwenn an full vèsyon sou chanèl matou nèg okay la ebyen nou wè song ki li menm li resi jwenn mezi moudal si nou wè song ki wè Mike parèt devan mesye dam yo li pa pale li anvi pale li pa pale e pa bliye nan epizòd ki te pase an li te di sil wè Mike lap mete bal nan moudal ebyen nou wè song ki li menm ki tèlman sezi li pa di kwit. Ebyen nou wè Malika li menm èske se zanmi lap dèzanmi avè Mike on fason poul ka retwouve Matou nou pa konnen. Ebyen kiyès di nou si tout fwa w te nan plas Mike èske w tap asepte kolabore avèk Malika paske nou wè kolaborasyon sa si tout fwa Mike li menm son ti tèt fèb li ye sa ka vin pwoblèm pou Matou. Ebyen kanmenm m panse Matou li menm li gen 2 zonbi kounye a ki vin pwoteje l, nou sonje Angel li menm ki te mouri e lòt zonbi sa nou konnen ki rele Dobèl. Ebyen nou wè Dobèl li menm kap fòse Matou on fason pou l ale lapolis. Èske si w te nan plas Matou ou tap asepte fè tout vi w nan forè a ou dimwens ou tap al lapolis on fason pou ka lib? Ebyen zanmim ret gade videyo a jis nan fen nap pran yon ti poz nap tounen. Nou tounen touswit apre poz lan mesye dam pou nou vin diw si w te nan plas Matou kisa w tap fè èske ou ta pwale lapolis ou dimwens ou tap rete nan forè an e pa bliye zanmim forè an pa gen manje pa gen anyen ladann se sèlman zèb e lè wap gade moun sa yo ki fè matou rete nan forè a yo menm yo libre dwa pou yo fè sa yo vle deyò a sa di anpil ebyen se la tou pou wè kiyès ou pwal nan baz kiyès ou pa pwal nan baz ebyen se sak rive matou la son on egzanp li ye paske l te alèz avèk yo ou wè se menm yo menm nan ki fè l pran azil nan forè an e yo pa janm sispann chache l on fason pou yo wè si yo ka detwi vi l. Men kanmenm nou wè Matou ki gen 2 zonbi k ap pwoteje l èske yon jou moun sa yo si yo kwaze avè Matou èske y ap ka viktim ni ou dimwens yo p ap ka viktim ni? Ebyen nou wè forè a on pakèt moun kòmanse pè l paske yo jwenn de sin ki pa bon pou yo. Ebyen daprè ou menm k ap gade videyo an, di m nan ki kan w kanpe èske se nan kan Malika w kanpe ou dimwens Matou? Paske nou wè kan Malika li menm ki gen de twa jèn gason a zam e Matou li menm se sèlman 2 zonbi k ap pwoteje l avèk Mike li menm ki la pou li ki mete moun sa yo an pwoteksyon l. Ebyen zanmi m pa bliye videyo sa, feyton sa ki gen anpil egzanp ladann k ap itil ou nan sosyete a. Konbyen nan nou ki ta renmen Matou lib pou l sòti nan raje an? Daprè nou menm, ki fason nou wè Matou te ka fè pou l sòti nan raje an? Èske Matou ta oblije mete pwen sou li oudimwens li ta deside al lapolis? Èske se fason sa yo nou wè ki ka ede l sòti? Nou pa konnen. Ebyen nou wè staff Malika a li menm ki wè Mike yo panse se yon timoun piti, ou wè misye pran chèn nan li met nan kou l lan, ebyen si m te nan plas Mike mwen menm mwen t ap tou fè l disparèt on fwa, paske lè w wè moun ou pa moute sou moun zanmi m. Ebyen feyton sa nou pap janm sispann di w sa ki gen anpil egzanp ladan l. Toujou pataje l nan kominote w on fason pou plis moun ka al gade feyton sa e plis moun ap pran egzanp. Ebyen nou wè Angel li menm nou konnen ki te mouri ankò ki an dispozisyon pou l pwoteje Matou avèk Dòbèl. Matou vrèman gen pwoblèm dèfwa, m ka konprann sa. Ou t ap santi w tris anpil pou wè w chita on kote yon moun bò kote w, yon zonbi, li pa manje, li pa anyen, sèlman li la pou l pwoteje w. W al dòmi l la, w al twalèt li la, tout sa w ap fè li la. M t ap santi m vrèman gen pwoblèm mwen menm. Èske w pa t ap gen pwoblèm? Ebyen, on sèl bagay pou Matou fè pou l sove l, se sèke l al lapolis on fason pou l ka retire l nan pami malfektè sa yo. Ebyen, nou wè Malika li menm nou wè se on sanfwa ni lwa l ye, men jiskaprezan li gen anpil pouvwa, men alò, tout sa l fè li pa janm ko ka retwouve Matou. Ebyen ta sanble Matou li menm tou li gen yon ti fòs mistik alò nou pa konnen. Oudimwens li gen Bondye nan syèl lan k ap pwoteje l nou p ap di zonbi yo paske nou ka konprann sa nou wè Malika li menm fason li egzèse pouvwa l lan li gen plis pouvwa ke zonbi yo. Ou ka konprann sa yon moun ki mouri deja li mouri sèt li vin yon espri men yon moun ki la ki gen yon espri li vin double espri paske l vivan e l gen yon espri sou li, sa vle di li gen plis fòs pase zonbi yo. Ebyen zanmi m nou pap tèlman rete se just ti kòmantè sa yo nou te vin fè avèk ou. E pa bliye nan espas kòmantè a nou te di w sa deja, ekri di nou kisa w ta renmen, èske w ta renmen pou Malika ta vin mouri nan fim nan oudimwens ou ta renmen pou Matou mouri pou l toujou ret nan forè a oudimwens ou ta renmen pou mesye sa nou rele ki renmen Mike lan ta vin nan kan Malika a on fason pou l kanpe anfas Matou paske nou wè se sa Malika te konvenk li jis li te vin arive vini nan baz li alò li pa t rete men kanmenm se te yon vizit li te ye men sa pwouve nou ka gen yon amitye e amitye sa li menm pi devan ki p ap janm bon pou Matou ebyen zanmi m nou pa rete n ale n ap rewè nan yon lòt videyo babay.